Bonjou, bonswa tout moun. Se Ayizan ki ansanm avèk nou. Sa a se chanèl Agrikilti Farm nan. Pa bliye, mwen pa yon agwonòm. Mwen se yon antreprenè ki pasyone de agrikilti ansanm avèk elvaj. Tout sa w ap gade sou chanèl sa la, ide an senp. Se pou ede ou menm, pou ankouraje w plante. E si w pa konn fè biznis, se pou moutre w bonte ki genyen lè w ap plante. Mwen menm, mwen se yon antreprenè, yon envestisè. Mwen chwazi agrikilti ansanm avèk elvaj pou yo youn nan domèn ke m envesti lajan m ladan l. Mwen deside pou m fè videyo pou m moutre nou sa m ap fè, eksperyans pèsonèl mwen e envestisman nan antreprenarya. Ok, m di w ase de mwen. Si w poko abone w nan chanèl sa, abone w, ede m grandi kominote a. Anpil nan nou ka pa konn sa. Pou moun ki pa konn sa yo, m ap di nou sa. Gon fredi k sot pase nan Orlando an la. Li ravaje jaden moun. Si w gen plant konsa ke w te plante, men sa l fè l. Sa a s on pye mango. Sa a s on pye zaboka. Pou moun ki renmen flè, men sa fredi an fè flè ke m te plante. Li ravaje yo. Li touye yo. Li fè yo chanje koulè. Epi kounya la, pandan l pral ale a, mwen menm mwen pral fè kèk ti eksperyans pou m refè yo reviv ankò, pou m pa pèdi yo nèt. Kòm chanèl sa la pou pale w de envestisman, fò n moutre w risk tou lè w ap envesti. E mwen menm, agrikilti se youn nan domèn ki gen anpil pwofi si w deside envesti ladan l. E de menm, gon seri de bagay, espesyalman lan katastwòf natirèl ke w pa gen okenn kontwòl de yo menm nan, li ka kote w fè plis pèt. Se ideyoloji videyo sa. Ban m kòmanse pou m di w, antanke yon antreprenè e yon envestisè, pa gen envestisman ki sekirize a 100 pou 100 vrèman vre. Nenpòt moun ki di w sa, e ou ta sipoze pran sa moun sa ap di w lan, e ou ta fè anpil atansyon. Sa, se yon pye grenadya ke m te genyen. Mwen tou pwofite netwaye l. Paske fredi an tou te atake grenadya a. Li boule grenadya yo sou li. Men kisa l fè yo. Ok. La a, m tou deside netwaye sa, retire l, pran sa k te sou pye yo, epi, wè, li boule yo, li gate tout grenadya yo. Pran sa k te toujou sou pye yo, epi koupe l, m pral awoze l, epi pou m eseye wè, pou m revitalize l tou, menm jan avèk lòt sa ke m te montre w yo. Pandan m ap fè sa, m gon ti erè ke m fè tou. Jan m di nou an, chanèl sa la pou nou tout aprann ansanm. M pa agwonòm, se antreprenè ke m ye. E sa yo, se eksperyans pèsonèl pa m. On lòt bagay ankò nou konnen de mwen, se ke mwen menm, mwen motive moun pou yo pa itilize pwodui chimik. Sa vle di mwen menm, mwen fè pwòp konpòs natirèl mwen. Gen moun ki te mande m, e gen zanmi ki te mande m lè m di yo m pral koupe sa, sa ke m pral fè ansanm avèk branch bagay ke m koupe yo. Mwen di yo, m ap kite yo seche, epi m ap mete yo lan konpòs. Sa a, se yon konpòs ke m ap fè. Ok, jan m di nou an, m pa itilize okenn bagay chimik nan jaden m. Ni jaden pèsonèl mwen, e ni kote ke mwen envesti a lon tèm. Ban m esplike sa. E si w lwe yon tè pou w fè yon jaden, se yon bagay a kou tèm. Paske tè an pa pou ou, to ou ta, w ap remèt tè ke w lwe a. Men, yon envestisman a lon tèm, se yon tè ke w achte e ke ou menm w ap envesti sou li. Nan fason sa a, tout envestisman a lon tèm mwen, m poko itilize okenn bagay chimik sou envestisman ke m fè a kou tèm. Pase sa m pa t ap fè nan tè pa m, m eseye pou m pa fè l nan tè pa moun. Ok? E sa, se yon konvèsasyon pou yon lòt lè. M ap rete sou sa ke m pral fè ansanm avèk sa yo. Jan nou wè an la, m kite yo nan solèy lan. Y a pral seche. De tanzantan, m ap vire yo, m ap kite yo sèch nèt. Epi m ap pran yo, m ap vin mete yo nan konpòs òganik mwen an. Ok? Se sa ke m ap fè ansanm avèk yo. Konsa, m ap kite sa dekonpoze, m ap ba l yon ti tan. Ok? Lè w, si w byen gade, w ap wè gen mouch la. M kite sa konsa, m poko kouvri l ansanm avèk lòt bagay, tankou zèb pouri ke m gen la yo. Ok, zèb sa yo. Wi, konpòs mwen an, m mete zèb pouri ladan l, m mete rès manje, rès po manje, tout bagay sa yo ladan l pou m ka fè yon konpòs ki byen balanse. M ap kite l fè yon ti tan, m ap kite fredi an fin ale nèt, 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 paske tout jaden an konplètman mouri. Ok? E lè m fin fè sa, si s on mwa k rete, kounye a la m ap pran konpòs sa yo, m ap mete yo dèyè pye bannann mwen, ki se bannann sa a, ou ka wè ke fredi an touye. M te gen lòt ti bannann kreyòl ki t ap pete anba l, ou wè. E ou ka wè sa. Men, m p ap rache yo. M ap sèlman retire kote k mouri yo, men m ap itilize tout bagay sa yo kòm konpòs pou m ka refè jaden m. Jan m te di nou an, nan envestisman, pa gen anyen ki garanti a 100%. Ok? Lè w gade pa bò isit nan Orlando an, se fredi an k frape nou. Men ann Ayiti, se te siklòn nan. Pandansetan ke gen anpil, e bon, m pa t fè yon videyo, nou gen jaden ke nou te genyen. M byen si ke gen anpil nan nou ki wè sa siklòn nan te fè yon seri de lòt moun sou rezo sosyal yo, kijan yo pèdi bann jaden bannann, nou menm tou. E nou te fè kèk pèt nan sa, nan kèk kote ke nou te plante kèk bagay. E pa anyen de grav, men nou te fè pèt kanmenm. Pa gen anyen ki garanti a 100%. Nan envestisman, ou ka pran de mezi pou redwi risk de pèt ou. Men, ou pa ka kontwole a 100% si w p ap fè pèt. Si yon moun, ok, m toujou prè pou m aprann, m pa panse m konn tout bagay. Si yon antreprenè ki gen plis tan ap envesti, ap fè eksperyans sou mache a, ka esplike m kijan pou fè yon seri de bagay konsa, m ka toujou aprann nan men w. Men, fò w esplike m ni, fò w ban m de fè reyèl, se pa jis teyori. Mwen menm, kòm nou ka wè, mwen non sèlman ap di nou ke tè an bay, men m ap moutre nou tou gon seri de katastwòf ki p ap epanye nou e nou p ap ka fè anyen kont yo lè lè an rive pou nou fè pèt. E pa sèlman grenadya, nou pèdi yon pakèt bann pye pwavon tou. Nou pèdi pye kachiman, ok, nou pèdi pye papay. Sa yo se papay. Pwavon. Ou wè pèt yo, pèt yo enòm. Sa e kachiman. Men pou pye kachiman, pye mango yo, m gen espwa ke avèk wouze, ke n ap al wouze chak jou, san rate, bon, san rate on semèn pou n pa wouze, n ap eseye wè si n ka wouze chak jou, oswa chak lòt jou. Epi pou nou ka wè si nou ka revitalize e bagay ki boule yo, kisa nou ka fè pou yo pou nou pa fè yon pèt total. Sa yo, lè yo pase, se bagay, lè yo pase, se bagay ki ka dekouraje w. Men, olye pou kite yo dekouraje w, fè an sòt ke ou itilize l kòm yon motivasyon pou w ka non sèlman fè prevansyon de sa pou lòt ane, oswa pou aprann kijan pou fè prevansyon de sa pou lòt ane. Mwen menm pèsonèlman, sa m aprann nan jan fredi an ye a, se omwen pou m kòmanse plante bagay sa yo youn oswa 2 mwa anvan. Konsa l ap ban m 2 mwa pou yo menm pou yo pi rezistan tankou papay sa yo. Dènyè fwa yon fredi te frape, li te pi minim ke sa k frape an, m te pèdi 6, 7 pye papay. Sa e lan lakou prive m. Ok? Men, ane sa, m te gen 3 pye papay. Wi, li seche, li te kòmanse ap donnen, men pye papay yo pa mouri konplètman. Ok? Toujou gon ti espwa. Kounye a la, mwen menm lè m pral fè eksperyans lan, ou konprann, m ap asire m ke mwen videyotape li, mwen anrejistre l jan w wè m ap fè la kounye a, epi pou m ka separe eksperyans lan ansanm avèk nou. Si l mache, n ap tou aprann. Si l pa mache tou, n ap konn sa k pa mache. Se sa ke m ap fè. Enben, se pou sa m te fè ti videyo sa a. Pou moun ki di m kisa m ap fè avèk pay yo, e lè m netwaye jaden an, m p ap jete anyen. Menm jan m pa jete, m pa jete, m pa jete zafè grenadya a, m p ap jete sa tou. Ok. Bon, mwen sa yo, m panse yo ka toujou mi. M ap al mete yo anndan. M ap toujou itilize sa yo pou m ka fè ti ji. Men, m pa tèlman gen gwo espwa. Men m ap gade sa k ka fèt. Pa gen anyen k ap pèdi, tout bagay ap transfòme. Ok, se prensip lan sa. M kontan te genyen nou ansanm avèk mwen la. Pase yon bon fen jounen. Nou konnen m pa renmen fè videyo pou l 30 minit. M eseye fè videyo yo, tout sa nou ka aprann, tout sa m gen pou m di, pou m eseye fè l anba 10 oswa 15 minit. Nou gentan a 12 minit, se lè pou nou ale. Abòne, kòmante, ban m ti konsèy pou eksperyans ke m ap fè yo. Epi, m ap aplike. Epi, n a wè sa k ap genyen nan sa. Men sa fredi an fè nou moun yo. M ale.